Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, mwen pote konsèy pou bebe gason yo. Manman, si ke ou gon bebe gason, videyo sa se pou ou. E si ke ou gon bebe fi tou, mwen te deja bay konsèy sou bebe fi yo, ou kapab ale nan lis videyo an pou ke ou kapab benefisye de konsèy sa yo. Ou pral konn kèk bagay. Pa bliye lè w fin gad videyo sa pou pataje l avèk yon fanmi, oubyen yon zanmi, oubyen sou WhatsApp ou, oubyen sou Facebook ou. E anplis tou, si ke ou poko abòne avèk chèn sa, le moment est venu. Konparativman, lè m t ap pale de bebe fi yo, m te di ke bebe fi yo gen plis risk pou ke yo atrape yon enfeksyon. Men ki diferan avèk gason yo, ki gen mwens risk pou ke yo atrape yon enfeksyon nan ti loulout yo. Youn nan bagay ke nou sipoze toujou verifye manman, lè ke n ap met pouchèt sou bebe gason yo, toujou asire ke ti loulout bebe an ale vè le ba, sa vle di nan sans nòmal li. Lè ke n ap lave loulout bebe an, lave l de wo e anba. E anplis tou, si bebe a deja sikonsi, donk li pi favori pou ke ou pi byen lave l. Gen peyi ki konn sikonsi yo depi a la nesans, men gen peyi tou ki tann lè ke timoun nan rive yon sèten aj, manman an ka deside al sikonsi. Oubyen tou, timoun nan ka jis ret konsa. Men li pi bon pou sikonsi paske timoun nan vin gen mwens risk pou ke li gen yon enfeksyon. Lè ke timoun nan genyen po nan ti loulout li, donk po an kapab kenbe kras e fè ke timoun nan devlope yon enfeksyon kèlkonk. Se pou rezon sa li pi bon lè timoun nan sikonsi pou fasilite ke lavaj lan fèt pi byen e anplis tou pou timoun nan gen mwens risk avèk yon enfeksyon. Si ou ta remake tèt loulout bebe an wouj oubyen tou ou ta remake ke li vrèman anfle oubyen tou li ap bay dè zekoulman oubyen tou lè ke bebe an ap pipi li rele anpil, li ap kriye, ou wè l kenbe l tèlman li ap fè l mal, li enpòtan pou ke manman ou ale wè pedyat avèk bebe sa paske li gen pwoblèm o nivo de ti loulout li. Èske nou la? Ale wè medsen avèk bebe an. Donk se videyo sa ke m te pote pou nou jodi an, m espere ke n ap renmen l avèk yon like, yon pataj, e sitou si ke ou poko antre nan fanmi sa, le moment est venu, paske la, nou pale de gwosès avèk bebe sèlman, si w antre nan fanmi sa, ou p ap regrèt.